Bonjou, bonswa, sa depann de kilè w ap gade m. Pou moun ki pa konnen m, non pa m se Norbrun Kerry. M se yon prezantatè nan emisyon Sans Sexe k ap ede nou gen yon epanouisman seksyèl ki fèt nan IC Plus TV. E sa k fè m ap envite nou abòne a chanèl IC Plus TV a. Epi lè w fin klike sou bouton abòne, w ap wè yon ti klòch notifikasyon. W ap klike sou li. W ap mete l sou tout. Konsa nenpòt sa IC Plus TV lage, paske pa sèlman emisyon Sans Sexe, gen yon pakèt bèl emisyon. YouTube ap voye di w li dirèkteman nan fenèt notifikasyon w ke IC Plus TV lage yon nouvo videyo. Sijè nou pral debat jodi a se yon sijè ki trè enpòtan, li gen rapò avèk sikonsizyon. Paske anpil moun toujou panse ke lè yo sikonsi, sa fè anpil gason pè. Yo toujou panse lè yo sikonsi, e sa pral fè ke yo pa gen sansasyon lè y ap fè sèks. Gen gason ki pè sikonsi tou, yo panse ke lè yo sikonsi gon bagay mal ki pral rive yo. Donk nou pral wè ke sa pa vrèman jan moun toujou ap panse l ye a. Donk se pou sa m ap di nou kontinye swiv nou, kontinye gade, n ap retounen talè. Sikonsizyon, kisa li ye an reyalite? Pou moun ki pa konnen, sikonsizyon se lè yo tire ti po ki nan tèt peni an ki yo rele prepis la. Sa vin fè ke peni an rete alè lib. Anpil fwa, se pa pou rezon sante vre moun sikonsi, se plis pou kesyon kiltirèl, relijyon. Se sa k fè w ap wè ke jwif avèk mizilman yo, moun sa yo sikonsi anpil pa rapò avèk nwa yo. Donk, li ra pou moun parèt pou l di w ke m vin sikonsi pwoblèm de sante. Donk, poukisa yon gason sikonsi? Poukisa l enpòtan pou yon gason sikonsi? Donk, li enpòtan pou yon gason sikonsi, sè ke lè w retire tèt prepis lan, sè ke ou elimine de jèm ki ka rete nan tèt prepis la. Se menm jan avèk lè yon moun fè zong li, gen de jèm ki konn kache anba zong moun nan. Anben nan tèt prepis gason gen de jèm ki konn kache ladan l. Sa evite 1, gason an gen enfeksyon irinè, a vle di gen anpil jèm ki konn rete nan tèt prepis la, epi yo migre y al antre anndan peni an. Yon gason ki sikonsi li gen mwens risk pou l fè enfeksyon irinè. Yon gason ki sikonsi, yon bagay ki trè enpòtan tou, li gen mwens risk pou l swa transfere yon viris ke yo rele HPV oubyen swa li menm li trape HPV a. Kisa HPV a ye pou moun ki pa konnen? Pou moun ki pa konnen, HPV a se yonn nan viris ki responsab e sa nou rele kansè. Donk, ki kansè li ka bay? Se kansè kòl lakay medam yo, kansè kòl matris. Li konn bay kansè anis pou moun ki fè pratik seksyèl anal yo. Epi lakay gason tou, li konn bay kansè peni. Donk, yon gason ki sikonsi, li gen mwens risk kòmsi pou l ta trape yon HPV. Anpil fwa moun konn sikonsi tou se pou lakay timoun tou, paske timoun yo konn viktim de sa yo rele yon fimozis. Fimozis lan kisa l ye? Se lè peni an gen pwoblèm pou l dekalote. Donk lè kòmsi moun yo konn ap eseye kale ti peni ti gason yo wè ke yo pa ka kale, lè sa se yon pwoblèm de fimozis. Moun ki kòmsi ki gen pwoblèm sa, anpil fwa timoun sa yo, yo konn sikonsi yo. Lè w sikonsi yo, sa evite timoun sa yo gen de pwoblèm pi devan, paske menm lè peni an pa ka kale pou netwaye la, li ka trape de jèm, epi li bay timoun nan yon enfeksyon irinè. Lè yon gason fin sikonsi, gen plizyè konplikasyon ki ka genyen. Pa egzanp, youn nan konplikasyon ki ka genyen apre yon gason fin sikonsi, li ka trape yon enfeksyon. Sa k fè sa, gen de swivi pou fè apre w fin sikonsi. Si w pa fè swivi sa yo, si w pa fè yon tibyoterapi, sa ka rive w trape yon enfeksyon. Dezyèm sa k ka gen ankò, se ke ka gen sa yo rele yon ematom. Pou moun ki pa konnen, ematom nan se yon boul san. Donk, nan kòmsi kote k ap sikatrize a, kote yo fè sikonsizyon an, konn gen boul san ki kòmsi ki konsantre la, sa yo rele ematom nan. Yon konplikasyon ki gen avèk sikonsizyon, anpil moun toujou ap fè deba avè l, anpil gason toujou ap di sa ka fè, pa egzanp, li fè li pa gen sansasyon ankò, sa ka fè medam yo konn pa vle mari yo sikonsi paske yo pral di, a, mari an p ap pran plezi nan mwen ankò, oubyen l pral nan eseye al nan lòt fi, l pral twonpe l, eksetera. Donk, kote pwoblèm sa a ye egzakteman? Pwoblèm sa a li ye, se paske lè yon gason ap antre an ereksyon, lè w pa sikonsi, a vle di avan w sikonsi, lè gason ap antre an ereksyon, se ke po sa n te rele prepis la, li dekalote sou peni an. Sa pou kreye yon sansasyon lakay gason an. Gen de kòmsi sa k fè w ap wè ke lè gason fenk ap antre an ereksyon, lè kòmsi ap antre, e peni an kòmanse ap vrèman antre kòmsi bande, sa n rele bande a, li gen yon sansasyon li genyen. Men aprè sikonsizyon, li p ap gen sansasyon sa ankò. Poukisa l p ap genyen? Se paske sikonsizyon an se tèt prepis la yo retire. Men gen gason ki tou konn gen pwoblèm avèk sikonsizyon. Poukisa? Se ke yo konn twouve ke yo p ap ka mastibe ankò. Paske gen de gason se kòmsi a prepis yo, yo mastibe. Men sa m ap di nou, se ke sa pa gen okenn rapò avèk sansibilite, paske lè w ap sikonsi yon gason, se pa yon nè ou koupe, se nè ki nan kò nou ki responsab sansibilite. Lè w ap sikonsi, se tèt prepis lan. Donk, yon gason ki sikonsi, ou ka kòmsi antre nan rapò seksyèl san pwoblèm. E yon pwen pozitif ki gen avèk sikonsizyon pa rapò avèk yon gason ki pa sikonsi, sa trè enpòtan, se ke yo remake ke yon gason ki sikonsi, li gen kòmsi plis gen andirans. Poukisa gen andirans daprè nou? Se paske avan kòmsi moun nan te sikonsi, te gen prepis la ki t ap pwoteje tèt peni an. Donk, kòmsi te gen yon sòt de sansibilite ki te gen nan tèt peni an. Men lè moun nan fin sikonsi, pa gen prepis la ankò. Donk, peni an, li ekspoze a lè lib. Donk, li pa imid ankò, li ekspoze a lè lib. E kò a pral fè yon jan kòmsi pou l fè peni an adapte l. E sa fè w ap wè ke gen de moun lè yo fenk sikonsi, yo konn di yo santi peni yo sansib lè chak fwa l fwote nan pantalon yo. Donk, sa vin fè kisa? Se ke lè gason ap antre nan rapò seksyèl avèk yon fi, sansibilite l te genyen kòmsi ki ka fè l ejakile pi rapid la, li vin pa genyen l. Men apa sa, pa gen okenn lòt pwoblèm. Okontrè, sa se yon pwen pozitif pou mesye yo. Donk, mesye, sa vin yon pwen pozitif pou nou. E sa k fè kòmsi gen, yo konn ankouraje mesye yo pou sikonsi. Men, ankouraje mesye pou sikonsi, se pito pou koz sante. Men jan m te di devan, anpil fwa moun pa sikonsi vrèman pou pwoblèm sante. Moun sikonsi, sitou se bagay kiltirèl. E sa fè w ap wè jwif, jan m te di, arab, moun sa yo trè sikonsi pa rapò avèk nwa yo. Donk, m envite nou fè sa. Donk, nou menm nou ka gade ki konsekans ki genyen ladan yo, nou wè ki konplikasyon ki genyen, nou wè benefik yo tou. Donk, m panse ke nou menm nou ka reflechi sou sa pou nou wè si n ap sikonsi ou pa. Men kesyon kòmsi k ap di ke lè yon gason kòmsi sikonsi, lè l rantre nan rapò seksyèl li pa gen menm plezi la, non, sa pa gen okenn rapò. Moun nan gen plezi l san pwoblèm. Paske se pa yon nè ki koupe, men se tèt prepis lan ki koupe. Donk, m te kontan debat sijè sa avè nou, m kontan pote limyè sou sa. M envite nou, jan m te di nou deja, abòne a chanèl IC Plus TV paske gen anpil bèl emisyon ki vrèman enteresan e w ap aprann anpil nan yo. E w ap pran anpil konesans ladan yo. Pa bliye abòne a chanèl IC Plus TV. Si se pou mwen, n ap wè nan yon pwochen nimewo. Babay, a la pwochèn.